Alò, alò, bonswa tout zanmi mwen yo. Bonswa, bonswa, bonswa. Toast, yes, toast, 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 toast. Ou konnen, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. So, m ap fè ti videyo sa, tou kout. Nou kontan pou nouvèl sa ke nou tande an, kote ke nou konnen administrasyon an, li te mande pou bloke pwogram pou moun yo ki te rantre nan pwogram Biden nan. Li te di yo pou yo mare pakèt yo, pou yo ale 24 avril. E gen anpil panik vrèman vre. Ebyen, jounen jodi an la, nou jwenn yon jij ki bloke l! Bloke l! Bloke l! Tande, m p ap ka pale twòp non pitit. Paske se nan airport la mwen ye la, mwen nan lounge American Express ki nan Atlanta, Georgia. Ou konnen, nice lounge, I like it. So, pandan ke nou ap ret tann, you know, n ap fè selebrasyon an, pou nou kapab enjoy. Nou kontan, nou kontan pou gran viktwa sa ke Bondye ban nou. Nou konnen ke nou t ap priye anpil. Ebyen, nou jwenn rezilta priyè nou yo. So, jounen jodi an, yon jij, li di konsa ke nou pa bezwen, moun Biden yo pa bezwen mare pakèt yo pou yo ale, e ke yo la nan peyi an legalman. Dayè ke yo te konnen ke se te pou 2 zan ke yo ye la, e administrasyon an pa kapab mande yo pou yo kapab mare pakèt yo pou yo ale konsa. E so, yo wè ke se yon bagay ke y ap fè just pou yo fè li. E lè jij ap kesyone yo, administrasyon an, ebyen, repons yo se ke yo ka fè l. E yon bagay ke jij lan di, se ke yo mal entèprete lalwa. Li lwa byen. Yo mal entèprete lalwa. So, akoz de sa, jij lan bloke desizyon an. So, tout zanmi Biden mwen yo, m te di nou ret trankil, poze, poze, ret trankil. So, nou pa bezwen mare pakèt nou. N ap pral ret tann pou nou wè kòman bagay yo ap kontinye. Alò, ou konnen, se yon bloke li ye pou yo menm jodi an. Men malgre sa, yo pral kontinye pou yo wè pou yo kapab goumen. E pandan ke nou jwenn viktwa, kote ke yo di pou moun Biden yo rete trankil, pa gen ale, pa gen revoke papye travay. So, demen si Dye ve mache avèk papye travay ou kòrèkteman, pa gen revokasyon pou papye travay. So, travay yo sipoze toujou kapab kenbe nou. So, sa bay anpil, anpil kè kontan, paske pèp la te anba anpil strès. E m te anba anpil strès tou, paske pèp la fè m pale maten, midi e swa, y ap kriye, w ap priye. Ebyen, Bondye fè bagay yo mache pou nou menm jounen jodi an, so nou kontan. Malgre sa, bagay yo se kif kif. So, lè ke yo ban nou desizyon sa, gon lòt desizyon ki fenk tonbe la, desizyon ke yon tribinal, jij lan deside zafè pou moun anrejistre tout moun ki pa ilegal, tout moun ki nan peyi an, ki pa yon sitwayen ameriken, oubyen ki pa gen yon estati legal, egzakteman. Tout moun ki pa gen yon estati legal, yo mande yo pou yo kapab anrejistre nan sistèm USCIS la. E so, sa te nan tribinal tou, ebyen, jounen jodi an, yon jij di konsa, bon, administrasyon sa, m ap ba l viktwa sa, lè l mande pou moun anrejistre, yo ta sipoze anrejistre, paske sa se yon lwa lontan ki te la depi lontan, yo pa t egzèse li, ebyen, tribinal lan di konsa ke yo kapab egzèse li. So, sa sa vle di pou nou menm, mache ansanm avèk kopi dokimantasyon nou, paske yo fè konnen si nou pa gen kopi dokimantasyon nou ki montre nou nou legal, yo ka eseye wè si y a mete lapat sou nou. Ou konnen yo deja, ou konnen kòken yo deja. So, pa mache avèk dokiman dirèkteman pou nou pa pèdi li. Paske lè w pèdi yon dokiman, li difisil, men mache avèk yon kopi. Tout moun, ou sipoze gen plizyè kopi. Ou gen kopi, epi kopi yo, skane yo nan email nou pou nou ka toujou genyen yo. Si nou ta pèdi, nou gen kopi dokiman nou. Men kite dokiman nou lakay nou, men mache avèk kopi kat rezidans ou, papye travay ou, mache avèk kopi dokiman yo nan bous ou, you know, nan valiz ou. So, pou yo pa chache pou yo ap fè nou sa ki mal. Ou konnen. N ap veye anwo, n ap veye anba, epi n ap priye. Men jounen jodi an la, nou kontan pou desizyon sa. So, moun Biden mwen yo, moun TPS yo, rete trankil. Mwen deja di nou, Bondye li menm li an kontwòl, l ap aji pou nou menm. Priyè nou pa an ven. So, l ap aji pou nou menm. So, mwen kontan jodi an. So, nou nan wout, moun Portland yo, mwen nan wout pou m vini sou nou menm. Demen, si Dye ve, an gran jan, n ap la. So, si ou Portland, pase vin wè nou, nou pral nan fineray zanmi nou, Marc Léon, Tele an. So, pase vin sipòte. But nou kontan pou desizyon an. Mwen gen asistan mwen. Mwen konnen m pa ka vwayaje pou kont pa mwen. Madam Naomi. Hello, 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 hello everyone. Nou kontan. Yes, Anthony Joseph. Pale ba yo byen. Nou kontan, nou kontan. Poukisa w kontan jounen jodi an? Oh, la la, anpil phone call, te gen anpil tristès. Moun yo reyèlman strese. Moun yo, yo ap voye anpil, Publix voye anpil moun ale, Walmart ap voye moun ale, y ap rele lan travay la, y ap kriye. Nou pa t konnen sa pou nou fè ankò, but nou byen kontan ke jodi a Bondye reponn priyè nou. E sa sèlman nou ka fè se priye, epi Bondye gen kontwòl la. Nou pa bezwen worry la nan, nou kontan. Yo fè w travay anpil, Anthony Joseph. Paske w ap travay jiska 2 zè di maten. Y ap fè m travay, men m pare pou yo. But jodi a, n ap selebre. N ap selebre, selebrasyon, selebrasyon. Hey! Men, zanmi m prale pou avyon an pa kite m. Nou wè jodi a, m pa ka pale twò fò. Gen lòt moun la. Se kreyòl. Men nou konprann, nou konprann bagay yo. Nou konprann bagay yo. Ebyen, ok, zanmi mwen. Bye, guys. Aswè a, se yon moman selebrasyon. Yes, it is. Se yon moman de jwa, yon moman de viktwa. Se pou nou bay anpil louwanj, anpil louwanj, anpil glwa, paske Bondye retire nou anba grif mechan yo. Nou la pi rèd. All right, guys. Bye bye. Bye, guys.